Rebonswa Nutza. Rebonsoir Frenzy, rebonsoir à chaque fidèle auditeur de Get the Vibe. Men pwoblèm nan, hein? Men pwoblèm nan, hein, le peuple. Pa fè sa. Et rebonsoir à toutes fidèles branchés de Et si on parlait de tout, bien sûr, après un long temps de pause, nou rele l konsa, paske se sa li ye. Nou retounen pou nou pa gentan gen des années de pause? Non, li pa tout sa. Pa tout sa? Li pa tout sa. Kèlke mwa, nou kapab di. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Kèlke mwa de pause, kote ke sitiyasyon yo te koz ke nou pa t kapab vrèman prezan. Men la, nou repati e cette fois-ci, c'est pour de bon, c'est pour de vrai, avèk ribrik nou Et si on parlait de tout. Jan m te deja di l nan entwodiksyon m nan, jodi a nou gen yon sijè palpitan d'intérêt e jisteman sijè a byen chwazi paske aprè tan de poz sa ke nou te Li mache avèk sitiyasyon. Yes, exactement. Pa gen pwoblèm. E lè m t ap reflechi, m di tèt mwen, a, fòk mwen pale de enpòtans distans dèfwa, paske gen anpil moun ki panse ke distans se mal, distans se Li toujou gon bagay negatif ladan l. Wi, exactement. Alòske anpil fwa nou pa pran le tan pou nou kapab gade ki byenfè distans lan kapab genyen sou lavi nou, sou relasyon nou, sou yon sitiyasyon kèlkonk e osi sou nou menm. Paske dèfwa li enpòtan pou nou menm pran distans pa rapò a nou menm. Donk la, sijè nou jodi a se pourquoi se retirer pour mieux avancer? Pourquoi se retirer pour mieux avancer? Anpil fwa genyen nan nou ki konn nan yon sitiyasyon kèlkonk epi nou di tèt nou, a, ban m pran yon ti poz. Men gen moun, jan m te di an, ki konn wè poz lan mal, fò n di. Nan sans ke gen moun ki konn kalifye poz sa de pwokrastinasyon. Gen moun ki konn kalifye poz sa de parès. An reyalite, l konn sa tou. Donk la, n ap pale de yon poz, n ap pale de yon distans ki byen planifye. Se pa yon distans kòmsi nenpòt kòman ke ou jis leve, ou pa planifye anyen, ou pa di tèt ou kisa w pral fè nan tan de poz sa. La, n ap pale de yon poz, de yon distans ki planifye e ke ou gentan konnen kisa w pral fè ladan l. E, anpil fwa genyen nan nou, lè nou nan yon sitiyasyon konplike, ok, nou konn pran poz lan e otomatik. Tankou ou jis rete ou wè ou pa ka fè anyen. Sètadi, se pa ou menm ki chwazi pran poz lan, men gon sikonstans ki egzije ke ou pran poz la. Sikonstans la egzije ke ou pran poz lan, e la ou jis la, san ke ou pa konnen poukisa. Ok. Donk, sitiyasyon sa yo konn rive konsa, men anpil fwa nou kapab detone sitiyasyon sa yo tou. Lè w remake ou nan sitiyasyon sa a epi fòk ou di tèt ou, men ok, piske se kòmsa, donk m ap itilize sa nan avantaj mwen. Kounye a nan tan de poz sa ou menm kisa w dwe fè, kisa w dwe planifye, kijan w dwe resantre w pou kapab di tèt ou ke ou pral pran poz sa oubyen distans sa nan avantaj ou. Trè byen. E m panse ke gen anpil nan nou ki konn nan sitiyasyon an, nou konn pa konn poukisa. Anpil fwa nou pa konn poukisa, nou jis wè nou. Sa rive. Nou pa konnen, nou pa anvi al travay, pa egzanp. Nou pa anvi etidye, pa egzanp. Ou gon mennaj, se vre w nan yon relasyon, men w pa anvi ekri l, ou pa anvi envesti w menm jan. E tout sa yo, yo konn pa planifye. Donk, nan sitiyasyon sa yo, li enpòtan pou kapab retounen sitiyasyon an nan avantaj ou, jan m te di l deja. Donk, pou fè sa, fòk ou konnen jisteman ki kalite ki genyen anndan distans sa ke ou pran an, ki byenfè distans sa ou ladann nan. Fòk ou eseye ekri, jan m di an wi, fòk ou ekri, fòk ou byen defini pa rapò a kisa w ap pran distans lan e pou kisa w ap pran distans lan. E la, ou pral. Sa vle di pou pa gon foli pran distans? Yeah, pou pa ka gon foli pran distans. Men se a ki fen? Yeah. A kèl fen ke w ap pran distans sa, pou kisa w pran l? E la, li pral enpòtan pou w kapab gade 4 kalite ki genyen anndan distans lan. Premye kalite ki genyen, se ke ou pral wè distans lan pèmèt ou fokalize w sou lesansyèl. Pa egzanp, gen yon ekip bagay ki te konn ap pase nan vi w, ou pral wè ke, a, sa yo pa t esansyèl, yo pa t enpòtan vrèman, ou pa oblije fokis sou yo ankò. Sa di nan moman rekil lan, li pèmèt ke ou idantifye. Ou idantifye lesansyèl. Lesansyèl epi vwala, pou mye rebondir. Egzakteman. Ou pral remake tou nan antouraj ou, Frandi, de moun ki pral kòmanse konprann ou mal. Nan sans ke pa rapò a jan w te ye avan, si nou pran egzanp nan travay ou, Ok, nan travay ou, pa egzanp, ou se te yon moun ki te trè envesti, epi gen kèk bagay ou estime, ah, sa yo pa t esansyèl pou te fè pa rapò a travay ou. Epi, dikou, lè w pral kòmanse ralanti w sou yo, ou pral wè nan antouraj ou, ou pral jwenn de moun k ap kritike w, de moun k ap di w ou sou fè stil. San pou otan yo pa konnen ki sa k ap pase a lenteryè de ou menm. Egzakteman, paske se ou menm, pa rapò a sa ou fin viv, pa rapò avèk konpreyansyon ou, ou di tèt ou, ok, m ap fokalize m sou lesansyèl. Lesansyèl se vin travay 8 è 4 è, m pa oblije fè yon tan anplis, m vin travay 8 è 4 è. La ou pral kòmanse jwenn zanmi w yo, pa egzanp, ke ou te konn petèt pran yon inèdtan, yon dezèdtan, ou te konn bay yon ti blag avè yo. Ou pa bay blag avè yo ankò, kounye a ou pral jwenn moun sa yo kounye a k ap kritike w, ou dimwens ki ap wè w mal. Men, se a ou menm pou konnen ke se sou lesansyèl ke w ap fokalize. Nou pral gen pou n vin sou sa, men e m panse ke li enpòtan tou, si gen yon gwoup de moun te gen yon rapò kèlkonk antre nou, si sa rive w gen yon bagay k ap wonje w alenteryè, e distans lan se youn nan mwayen, oubyen se mwayen ki pi si, mwayen ki pi efikas ou ta ka itilize jisteman pou w kapab remedye w a sitiyasyon an, èske l pa bon tou pou w atire atansyon moun sa yo, depandaman de nivo lyen ki genyen antre nou? E, bon, m pa konnen èske li obligatwa pou w ta di moun yo men kisa w gen egzakteman. Ou gen dwa pa ba yo detay. Men w gen dwa, selon mwen menm, li enpòtan pou di zanmi w, you know what, si moun nan se zanmi w, bon, a, e, m gen kèk bagay m ap jere, sa vle di jan nou te konn hang aprè. Ou vle di avèti yo de distans lan? Non sans wi. M pral di w malerezman non. Malerezman non, paske ou pa toujou deside pran distans lan. Non, men si se volontè. Si se, menm si se volontè, dèfwa ou pa toujou ka eksplike moun nan rezon ki fè w pran distans. Non, sa fè m te di w gen de detay ou gen dwa pa bay moun nan. Sètadi ki sa k fè ou pral distan de li oubyen de kèk aktivite nou te konn antreprann ansanm. Men ou gen dwa jisteman di moun nan, ben, ok, m gen kèk bagay m ap jere oubyen m gen kèk sitiyasyon m ap eseye la simonte. Donk, ou pa pral jwenn mwen jan nou te, m p ap disponib menm jan. Malerezman, Frandi, ou pa toujou ka fè sa. Paske distans lan, lè w pran l, se otomatik. E sesi, ou pral wè antouraj ou ap jis remake ke ou nan distans. Si la w ap fonksyone avèk de moun ki te konnen w avan, ki konn jan w te envesti, jan w te jovyal, jan w te tou, kounye a moun sa yo pral remake ke w pran distans. E moun sa yo tou nan antouraj ou, paske la m ap pale pou de bò, m ap pale pou e moun ki pran distans lan, m ap pale pou e lòt moun ki nan antouraj moun sa ki pran distans lan. Se pa toujou foli moun nan genyen, se pa toujou sou stil moun nan sou stil, se pa toujou paske moun nan gon pwoblèm avèk ou, se pa toujou paske moun sa li gon bagay pèsonèl avèk ou vrèman. Men se tou senpleman yon tan ki rive kote ke, bloup, sa rive ke ou di, ah, ban m fon ti ralanti. E la, jan m te di w lan Frandi, ou pa toujou ka anonse sa. Paske otomatikman ke ou rantre nan distans lan, avèk ou menm, ou vin gen bagay ke ou pa gen tan vre pou di moun. Wi, m dakò wi. Ou pa gen tan pou di moun paske se pa kòmsi, se pa anyen w ap fè. Kòmsi se pa yon tan epav ou pran. Se tou senpleman yon tan ou pran pou konsantre w sou yon lòt bagay ki ap bon pou ou menm. E anpil fwa, jan m di w lan, ou konn menm pran distans pa rapò a ou menm. Lè m di pran distans pa rapò a ou menm, ou pral wè ke gen yon pakèt abitid ke w te genyen, ke w pral kòmanse remete an kesyon. Gen yon pakèt bagay ke w te konn fè avan, gen yon fason w te ye, ou pral kòmanse remete an kesyon. Donk la, distans sa, li genyen avantaj li e li gen enkonvenyan l tou. Paske se sa k fè m di, fòk ou konsyan tou ke ou nan yon peryòd de distans, ou dwe itilize l a bon esyan, e la pou w kapab byen defini kisa w pral fè ak distans sa. Rezon paske ou ka tou disparèt tou nan distans lan, ou konn sa? Wè, m ta pral di w sa, paske sitou si distans lan vini kòmsi se yon bagay ki vini de fòs. Egzakteman, ou ka disparèt tou. Sa vle di se pa ou ki chwazi pran distans lan, men gen de sitiyasyon ki kòmsi katastwofik k ap travèse w, epi se gade, ou menm gade w gade w distan. Egzak. E lè sa, sa ka deklare oubyen deklennche yon seri de grav pwoblèm sikolojik tou. Paske ou pral nan solitid. E ou pral eseye fui moun. E petèt nan moun sa yo se de moun ki te ka toujou ede w jere kèk pwoblèm, men solitid ou vin ladann nan, li ka anpire sitiyasyon w ladann nan. Se sa, se sa. Donk la n ap pale de de bon kote e de move kote distans lan an menm tan. Paske nan ka sa, si ou distans, ou pran distans alòske ou bezwen èd, la ou nan yon move bò. E se sa k fè nou te di ke fòk ou pran le tan pou kapab defini rezon distans lan, pou kapab gade kalite ki genyen anndan distans lan pou ka itilize l nan avantaj ou. Paske si w pa kanalize l pou w itilize l nan avantaj ou, l ap detwi w. L ap detwi w nan sans ke ou pral gen yon dezenteresman pa rapò avèk moun, ou pral refème sou ou menm, ou pral refoule tout santiman ke ou genyen yo, tout sa ou resanti yo, e la, ou pral yon moun ki twò, twò distan. La, fòk ou gade pou fè ekilib antre de a. Avan w ale pi lwen, Nedza, m ta vle di, sètadi distans lan, li sitou bon yon moun ki konsyan. Egzat. Sètadi moun nan di, ok, bon, vwala, men sa, bon, pou m ka pi byen jere sa, ban m pran yon rekil, epi nan rekil sa, 1, 2, 3, 4, men kisa m dwe fè. Ya, men kisa m dwe fè. E se de distans sa n ap pale an. Se distans sa ki pozitiv lan tou. E menm si sa ta rive, Frantzy, ke distans lan li otomatik, lè n di otomatik, pa egzanp, se yon evenman ki fòse w rantre nan distans lan, li enpòtan pou w kapab gentan rapidman mete distans sa nan avantaj ou. Ok, se vre, pa egzanp. Sa se, gen de sitiyasyon ladan n, Netza. Ou ka gen volonte a, epi ou pa ka atenn objektif la. M pral bay la kèlke teknik. M pral bay la jan m te fè a, jan m kòmanse a, m pral ba w la e 4, omwen 4 karakteristik ke w dwe defini anndan distans lan pou remedye w. Pa egzanp, yon moun ki genyen yon lanmò, pa egzanp, nou pran egzanp lan konsa, yon être cher ki mouri, epi moun sa a pral kòmanse rantre nan solitid, le fè ke l ap panse a tout sa moun sa a te pote nan vi l, tout absans li vin genyen, tout vid li vin genyen pa rapò a moun sa, ebyen nan moman l ap panse avèk moun sa a, Donk li enpòtan kounye a la pou l kapab kòmanse rapidman remedye, paske sinon l ap rete nan yon distans ki p ap bon pou li. Se sa k fè nou te gentan bay yon pwen nan diferan yo, nan diferan pwen yo, se fokalize w sou lesansyèl. Se vre ou pèdi yon èt ki chè, men ok, ou gen lavi ou menm. Kisa w fè ak vi pa w? Egzakteman. Menm lè gen de sikatris ke sa ap kite kanmenm, paske gon lyen ou te gen ak moun nan, gon jan nou t ap viv, moun sa a li disparèt, m pa ba w manti, gen de gwo dega l ap fè sou sante mantal ou. Egzakteman. Kounye a la, se di tèt ou kèt. Se vre wi, m pèdi manman m, men kounye a la, kisa k esansyèl la pou mwen? Mwen menm fò m kontinye viv. Egzakteman, ou gen lavi. Ou gen lavi. Se vre ke w pèdi yon èt ki chè pou ou, petèt ke w ka santi li ale yon pati nan ou, men ou still la ou menm. Ou sou tè a. Donk, se konsantre w sou lesansyèl, fokalize w sou lesansyèl. E dezyèm bagay ke ou pral gade, dezyèm aspè ke ou ka gade, se ke distans lan li favorize kreyativite e optimism. Kòmsi pandan tan sa ke ou genyen pou fè a, kòmanse devlope yon bagay ke ou pa t janm konnen ou te konn fè. Yeah. Ou ka fè yon, gen dwa petèt se yon bagay ou etidye, Yes. ou fè lekti. Ou ka sezi wè w se te yon ekriven. Paske la, ou pral kòmanse ap dekri tout sa w santi pa rapò a distans sa, w ap eksteryorize sa yo, e sa, se yon atou li ye. E si w pran le tan pou kapab, an menm tan ou wè w ka ekri, pa egzanp, Frantzy, ou wè ke w ka ekri. W ap ekri sa w santi, se vre, men w di tèt ou, waw, si m te genyen teknik d'écriture, m te ka ekri byen, m te ka ekri yon liv, wi. Kounye a, sa w fè nan peryòd sa, kounye a, ou pran yon ti fòmasyon. Ou fòme tèt ou apati de sa ou wè w ka fè, epi rapidman kreyativite a vini, ou pral wè kounye a la distans lan pèmèt ou devni yon ekriven. Se nan sans sa ke nou ye. E dezyèm, twazyèm aspè ou ka gade anndan distans lan tou, se ke distans lan li redui difikilte ou genyen pou pran desizyon. Ok. Ou poko wè Frantzy. Ou gen yon desizyon ou dwe pran. Epi ou di tèt ou, hum, banm pran yon ti tan pou m ka gade sa pi byen. Epi otomatikman, w ap pran meyè desizyon an. Au fur et à mesure ke tan ap pase, Frantzy, w ap konprann sitiyasyon an pi byen. W ap konprann li pi byen, e la, ou pral wè ou pral pran desizyon ki favorab lan. Yon desizyon ki p ap deranje ni lòt, ni youn. Paske ou pran tan pou kapab reflechi. E lè nou di reflechi, m panse se yon bèl egzèsis, Frantzy, lè w ap reflechi. W ap dekòtike sa ki genyen kòm pwoblèm nan. Alò, e pa tout refleksyon, non. Gon seri de refleksyon pou mwen menm ki vèn. Wè, men gen refleksyon ke yon moun ap fè. Menm ou menm tou gen de refleksyon w ap fè, w ap di tèt ou, men, a ki fen, kòmsi kisa refleksyon sa w ap pote? Men lè w ap reflechi, sitou nan ang kote ke ou ye an, m panse ke li enpòtan, jan w sot di talè an, w ap reflechi epi ou pèmèt ke refleksyon li debouche sou yon bagay ki ka itil ou. E se sa egzèsis la ye, e fòk ou konprann tou, Frantzy, pou w jwenn pòt de sòti sa, fòk alabaz ou gon pozitivite nan tèt ou. Ou poko wè moun nan, moun nan, le fè ke li gon pwòch li ki mouri, nan tèt li, tout sa k genyen se mouri tou. Èske w panse w pral jwenn yon pòt de sòti pozitif? Ditou. Non, ou pap ka jwenn. Donk, se kanalize panse w sou sa ki pozitif la, epi w ap wè o final, ou pral pran desizyon k meyè la. Paske ou gentan mete nan tèt ou alabaz yon bagay ki pozitif. E m panse tou, katriyèm e dènyè pwen ke ou kapab itilize nan distans lan, se ke distans lan li redui strès e li pèmèt ou amelyore satisfaksyon de vi w. Lè nou di amelyore strès, èske sa rive w, Frantzy, ke ou renmen, kòmsi ou pran plezi pou poukont ou? Lè nou di pran plezi pou poukont ou, se nan sans ke pale a Frantzy, ok, e a Frantzy, nan 2 zan ankò, ou pa ka jan w ye a non, m pa konn si w konsa. Kòmsi gon konvèsasyon ki genyen antre ou menm ak ou menm. Ou nan monolog. Egzakteman, e konfyans sa ke w genyen nan ou menm nan, ou pral, w ap pofile l. Ou gon fason ke w ap pale avèk tèt ou, ou genyen yon travay ke w ap fè sou tèt ou. E ou pral rive yon moman ou pral di kèt fò m enjoy. Lè w di tèt ou fò w enjoy, Frantzy, ou pa oblije kòmsi se yon gwo kote pou w ale, ou pa oblije. Non, ou fè sa w renmen. Pa egzanp, ou manje sa w renmen. Ou bwè yon ji w renmen. Ou kèlkepa, ou gade yon seri, ou pran yon ti tan de rekreyasyon avèk ou menm. E lè ou pral wè, rapidman, ou pral nan yon peryòd de satisfaksyon. Paske la w ap di, waw, gade jan m bèl gason! Ou konprann? W ap di, mezanmi, gad, m pa t janm wè m te bèl fanm konsa non. Men fòk ou pran tan sa tou, fò w pran tan an pou kont ou pou w ka dekouvri tout sa yo. Donk, sa di nan moman rekil lan, w ap ka fè tout bagay sila yo. W ap ka fè yo. Men jan m di w lan, fòk ou kanalize distans lan pozitivman. Fòk ou mete pwen sa yo kòmsi kèlkepa pou di tèt ou. Sinon, distans lan ka tiye w. Li ka tiye w. E m pral pran egzanp de yon moun ki pran yon distans, Frantzy, e ke n ap wè rezilta yo. N ap pran egzanp Medjy Enposib. Oh, se li, se menm kote w di oh, egzanp la, e li m pral pran tou, wi. Wi, Medjy. Wendy Traka. Wendy, yeah. Ou wè mesye sa yo, nan peryòd distans lan, w ap di tèt ou, men kisa y ap fè konsa? Te gen yon rimè, m pa konn si w te tande rimè sa, ki di ke Medjy fou. Wi, te gen sa, rimè sa te ap sikile vrèman. Ebyen vwala, distans lan kèlkepa, le fè ke pèsòn pa konprann sa w ap fè. E sa w di a tèlman vrè, si yon moun pran san l, li pran tan l pou l tande dènye mizik misye sòti la, Awoyo, gen de bagay Medjy pa di nan mizik lan, men si w pran san w pran tan w, w ap wè ke misye ap pale de sa, de tout sa yo w ap di la nan mizik Awoyo a. E Frantzy, m pral di w yon bagay ki fò. Le pli souvan lè nou rete nan foul la, nou pèdi tèt nou.